moun aprèmidi an. Donk, se yon reyèl plezi pou mwen kapab ansanm avèk nou. Donk, sa fè yon bon ti tan, wi, nou pa pale. E donk, aprèmidi an, kòm ou deja konnen l, mwen se Sergo Etienne ki toujou la pou fòme e enfòme popilasyon ayisyèn nan, pou fòme jenès lan, pou fòme tout moun ki vle avanse. E èske w te konnen telefòn ki nan men w lan, ki valè enpòtans li genyen? Pafwa nou kapab sèlman itilize telefòn nan pou nou fè apèl, pou nou chat, pou nou al sou Facebook, pou nou al sou YouTube, al sou lòt rezo sosyo yo. Men pafwa, nou pa itilize l nan tout entegralite l. E se sa m vin pale ansanm avèk nou jodi a, antanke moun k ap itilize telefòn, epi pafwa gen bagay w ap fè w depanse pil kòb ou ka fè l avèk telefòn ou. E anplis de sa tou, èske w konnen tou, pa rapò avèk jan teknoloji a ap avanse, gen yon pakèt bagay ki pa yon liks ankò, oubyen tou nou kapab di ki pa twò enpòtan. Donk avèk aplikasyon yo sèlman ki sou telefòn. Kisa m vle di w jodi an? E anpil tramite n ap fè, anpil pwosesis ke n ap fè, anpil moun panse fòk ou gen yon laptop, fòk ou gen yon machin enprimant. Kite m di w, jounen jodi an, pa rapò a jan teknoloji ap avanse, avèk jan lemonn ap avanse, gen anpil bagay ke w ap fè, depi se pa sòti w ap sòti papye an, se pa yon dokiman w gen sou telefòn nan ke w bezwen sòti, ou pa bezwen ni laptop, ni machin enprimant. Kisa m vle di w pa la? An nou pa egzanp, n ap viv Chili, pou moun k ap depoze pou rezidans, m pran egzanp sa ansanm avèk ou, gen anpil tramite, ou menm ki Ayiti tou, pral fè demann viza, ki gen lòt dokiman ke w ap bezwen. Avèk telefòn ou gen nan men w lan, ou ka fè yon pakèt tramite, yon pakèt pwosesis ke lontan te obligasyon fò w te gen laptop, fò w te gen yon machin enprimant. Men jounen jodi an, lemond senplifye avèk entènèt lan. Lemond enfòmatize epi l senplifye. Jounen jodi a gen yon pakèt bagay ou te bezwen gwo machin pou te fè l, men sèlman avèk aplikasyon sèlman ou telechaje sou telefòn ou kapab fè l. Ebyen, kisa m vle di w pa la? M ap pran egzanp klè, moun k ap viv Chili, nou konnen se sou entènèt pou depoze pou rezidans. Pafwa ou bay yon moun 10 000 pèso, gen moun ki pran 15 000 pèso nan men w, tou depan zòn ou ye a pou yo kapab fè tramite sa pou ou. E poutan ou kapab fè l senp. Ban m di w, papye yo mande w yo, lè w fin, ou ka chèche yo sou Google. Tout sètifika yo mande w, sètifika antecedentes, sètifika AFP, sètifika FONASA yo mande w la, ou ka al dèyè l sou entènèt, pa vre? Jwenn ou jwenn li an, w al dèyè l sou Google, l ap tou soti sou fòm PDF. Epi, lòt papye w ap bezwen pou enprime yo, tankou, e pa pou enprime non, pou eskanerize, pou voye ale yo, tankou kontra travay ou, e sètifika antigwedad lan, epi lòt papye Ayiti an, ou bezwen an. Ou pa fòseman gen yon machin enprimant. Kite m di w. Ou wè depi w al sou Play Store, ou sèlman telechaje eskaneriza, makina eskaneriza, oubyen machin enprimant, jan w konnen l lan, ou ka ekri l, pou w ekri l. Epi w ap jwenn aplikasyon sa sou Play Store, epi w ap telechaje l. Lè w fin telechaje sou telefòn ou, lè w bezwen enprime papye a, w ap kapab, menm jan lè w ap ou pran yon fèy papye w ap fè foto, ou pral sou aplikasyon an, epi l ap montre w, l ap ba w kote pou w kab eskanerize papye w lan, epi w ap sèlman mete l yon kote ki byen klè e presiz, epi li pi bon tou pou mete dokiman w ap eskanerize a sou yon fèy blan. Sa vle di pa mete l kote ki gen lòt koulè, yon fason pou l kab byen eskanerize. Epi lè w fin eskanerize l, ou sèlman al sou Google. W al sou Google, ou kapab transfòme l oubyen konvèti l an PDF. Lè sa, si l sou fòm foto, lè sa w ap sèlman moute sou Google lan, ou ekri convertir documento PDF, non, documento JPG, oubyen tou documento escanerizar en PDF. Nenpòt dokiman ke w genyen an, si w bezwen konvèti l an PDF, ou bezwen konvèti l an Word, si w gen yon dokiman PDF sou telefòn ou tou, ou bezwen konvèti l an imaj, depi w genyen l sou telefòn nan, ou pa bezwen fòk se yon machin eskanerizasyon oubyen fòk se laptop ou genyen, ou sèlman moute sou Google. Ebyen, lè w rive sou Google, w ap ekri, donk, an espanyòl, convertir JPG, o sea, documento escanerizar en PDF. en línea. Sa vle di w ap fè konvèsyon sa online, ou fè l online, an liy. Lè w fin fè konvèsyon an liy lan, lè w fin antre sou sit sa, epi w ap jwenn kote pou w antre, pou yo ba w kote pou w antre dokiman w lan, epi lè yo di w elegir archivo, oubyen an fransè di w chwazi achiv lan, epi w ap klike sou chwazi achiv lan, epi l ap voye w swa li mande w pou pran foto an, oubyen l ap voye w tou sou dokiman w, oubyen tou l ap ba w kamera pou w pran foto a si w vle, oubyen pou w fè foto imaj lan pou w kapab konvèti l an PDF lan. Lè w fin gen l an PDF kounye a, paske lè w ap fè tramite sa, yo mande w pou dokiman yo an PDF. Lè w fin gen l sou fòm PDF, kounye a, ann pran pa egzanp, si kontra w la li genyen 4 fèy, oubyen kontra l te gen 5 fèy, oubyen kontra l gen 3 fèy, oubyen l gen 2 fèy. Ou pa ka voye sa yo aparte, ou pa ka voye yo separe. Kounye a, ann pran pa egzanp, si m gen 4 dokiman PDF, ann pran pa egzanp, m gen 4 fèy kontra PDF ke m bezwen mete l nan yon sèl dokiman, sa vle di m bezwen foure l anndan yon sèl PDF. Kounye a, kisa w ap fè? Lè w fin gen tou le 4 sou fòm PDF, ou pral sou menm Google ankò, ou p ap bezwen fòk ou gen yon laptop. Ou pral sou menm Google ankò, epi w ap moute sou Google la, w ap ekri Unirse documentos PDF, oubyen unir document PDF. Unir document PDF, se an franse, se an espanyòl, unirse documento PDF. Epi kounye a la, lè w antre sou li, en línea. Pa janm bliye mete en línea. Donk, menm si w pa mete tou, li menm tou nan tout, pa rapò a tout sa l ap ba w yo, l ap di w èske w vle fè l an online. Epi w ap moute sou li, epi l ap ba w yon kote ki di w unirse documentos, oubyen elegir archivos. Elegir archivos, chwazi achiv. Kounye a ou prale, w ap klike sou elegir archivo an, oubyen ou chwazi sou li. Epi, lè w klike sou li an, l ap ba w kote pou, kounye a ou menm ou pral chwazi tout dokiman ke w bezwen an. Si pa egzanp, kontra 4 fèy te gen, w ap chwazi tou le 4 PDF sa yo, epi ou mete yo ansanm. Lè w fin mete yo ansanm, l ap ini yo ba ou. Lè l fin ini yo ba ou, epi gon kote l ap ba w yon ti flèch pou w kapab deskarga li, oubyen pou w kapab telechaje l an franse, pou w kapab telechaje l. Kounye a, lè w fin, paske lè w fin ini l online lan, si w pa deskarga li, ou p ap jwenn li sou telefòn nan. Kounye a, w ap deskarga li. Kounye a, ou menm w ap ba li yon non. Pa egzanp, si se kontra, w ba l non kontra. Epi si tankou antigwedad la, souvan fwa se yon sèl papye l genyen, ou mete antigwedad. Kounye a, lè w fin rive fè tout jan de bagay sa yo, ou gen tout dokiman sou telefòn ou, pa bliye ba yo tout non ke yo genyen an. Donk, tankou sa w deskarga yo, y ap tou vini avèk non yo. Donk, pran antecedentes la, ap tou vini avèk non l. Men tout papye yo mande w yo. Kounye a, lè w fin eskanerize yo sou telefòn ou an, ebyen w ap ba yo non pou pa konfonn yo. Epi kounye a la, ou pral sou sistèm w ap fè tramite a. Bon, kòm m te pran egzanp, si w ap depoze pou rezidans, se pa sa sèlman. Gen yon pakèt lòt pwosesis ke ou bezwen fè tou. Ebyen kounye a, lè w fin fè tramite sa, ebyen ou pral rive antre sou sistèm nan. Lè w antre sou sistèm nan, kounye a chak fwa yo mande w yo, ebyen w ap antre, men ou pran sa w te fè an, san w pa bezwen okenn laptop. Jan m di w la, se paske pa ke ou pa pral nan, tankou antecedentes sa, ou pa bezwen sòti l, paske w ap voye l ale sou fòm PDF, e l tou vin sou fòm PDF. FUNASA sa, ou pa bezwen sòti l. Sa se yon egzanp m pran. Anpil dokiman, depi se pa sòti w ap sòti dokiman an, avèk telefòn nan men w lan, ou kapab fè tout tramite ke w vle. Donk, pafwa nou pa konn enpòtans telefòn nan. Nou toujou met nan tèt nou se moun ki gen laptop ki ka fonksyone. Se vre, m nan sistèm nan, m ap bay sèvis. E mwen m pa egoyis. Tout sa m gen an fòm de konesans, m pataje l ansanm avèk ou. Men ou menm tou, lè w fin jwenn mesaj sa a, pa fè egoyis avèk li tou, pa kenbe l pou kont ou, pataje bay yon zanmi w, epi met tèt nou an plas. Jounen jodi an, se yon kesyon de teknik epi bon sans. Bon sans li ye. Anpil fwa, se paske n pa gen bon sans ki fè nou depanse kòb nou mal. E sa fè li enpòtan pafwa pou nou menm pou nou met bon sans nou deyò pou n avanse. Kite m di w, m ap redi w sa ankò, kèlkeswa tramite ke w ap fè an, mete bon sans ou deyò, epi, menm si w pa gen laptop, depi w gen yon bon telefòn, si telefòn nan, li pa ka pran anpil bagay, ebyen, eseye al sou achiv ou, siprime tout mesaj ou resevwa, menm si mesaj WhatsApp ou resevwa yo, ou siprime yo, sa w voye ou siprime yo sou WhatsApp, yo pa siprime nan achiv, al siprime tout, epi ou kapab telechaje aplikasyon an. Konsa ou menm, w ap fè afè w san pwoblèm lakay ou. Donk se enfòmasyon sa m te pote pou nou. Ou menm ki fin tande videyo sa, pataje l bay yon zanmi w. Li pa pou sèlman moun Chili, kèlkeswa kote w ap viv, Ayiti, Brezil, Sendomeng, Etazini, Kanada, li ap bon pou nou. Mete bon sans nou deyò. Si w bezwen plis eksplikasyon tou, ou kapab kite yon kòmantè. Nou menm nou kapab fè yon lòt videyo. Andan lòt videyo, n ap ba w tout detay e si w vle menm nou kapab montre w kòman pou fè l. Si ou menm ou pa konnen kòman pou fè l. Donk, se tout enfòmasyon sa m te pote pou nou jodi an. Ke Bondye kapab beni w, akonpaye w. Deja, bòn aprèmidi. Pa bliye pataje videyo sa, yon kòmantè epi yon like.